Ou konn sa k pi bèl la? Moun nan malad. Ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Li kouche sou yon kabann lopital, li pa ka itil kò l anyen. L ap di w, o wi, lè m mouri, pa mete m nan mòg. Men, lè w mouri tou, fò w di Jezi, pa voye w nan lanfè. Misye pral kraze peyi a. Bagay la pral grav wi. M gon limenna k rele m, li di ti brasè, kòman w fè nwit lan? M di cheri, m t ap dòmi, pa konn anyen. Nèg la gen yon fanm Ayiti, yon nèg pran l l ap ba l pwoblèm. Bon ede nèg la ap ede w. Bon si nèg la pran l nèt, fò w ta kontan baz. Fò w ta kontan. Pou w achte yon mamit diri Ayiti, se 500 goud wi ou genyen. Moun k achte l 500 goud la, fò w gen bon mwayen wi. Si w pa gen bon mwayen, se nou de k pou met ansanm pou n achte l. On nèg ki gon limena nan men w kounya, pou wè ki valè gaz li boule pa jou, kite l fè on jounen san manje pou wè. On nèg tankou Dimi Danje, ki fin gen lajan, k ap byen pase sou rezo a, hein, nèg la gen pil machin li, pil kay li, li moute machin li vle, li dòmi kote l vle, li moute fanm li vle, l al kote l vle, hein. Nèg la fre l gwo nèg, hein, l ap byen viv, l ap fè moun ri, l ap bay moun plezi, l ap fè it, hein, k ap byen pase konsa. Pou lè nèg sa mouri, pou l al nan lanfè? Aah. Ou wè, m ba w chè cheve m la, ou wè jan cheve a fèt la, fè l konsa, jan w wè l ye a, ou gen je gade l, jan w wè l ye a, fè l konsa. Sa vle di, jan cheve a ye a, fè l konsa. Konsa jan w wè l ye a. Enben ti bwason mèt poze w. Mwen m ou konnen se bòs m ye, m ap fè cheve w. Fè l konsa. Mwen bon sèl bò ap pase, e de tèt, e tou de sa yo m pou fè. A bon sèl bò ap pase. Ou mèt poze w ti bwason, yon bò pou mouri avan, ou mèt poze w. Bon rete, wa wa, sa w la pran tèt mwen la? Cheve a m ap fè. Ti bwasè poze w. Ou mèt poze w ti bwasè. Gade yon mirak, wa wa, e bon sèl bò l ap pase, sa w la fè nan tèt mwen la? Ti bwasè nèg la e bòs li ye, poze w, nèg la ap koupe cheve w, poze w. Sa w genyen? Yon sèl bò l ap pase sou tèt la. Monchè. Ebyen nèg la e bòs e li k pou konn sa l ap fè, sa w gen ou pa ka pi choke l non. Monchè wa men pwoblèm misye. Avan m desann anba a mennen misye al fè cheve l nan kwafè anba. Ti kwafè k anba la. Mennen misye al fè cheve l. Pandan tondez la ap pase nan zòrèy, bò zòrèy misye konsa. Misye voup. Ou pa bezwen di m, m konn sa. Misye voup li rale zòrèy li. Non sèlman rale zòrèy li, li mande nèg la goumen. Monchè m tèlman wont papa, tèlman wont frè m. Plen moun anba mèt la, m wont menn. Men misye blaze m papa, misye blaze m. Ebyen bon, tande l ap fè pòz li konsa. Si e pa tout se wout ki pou fè cheve w, di m kiyès ki ka fè cheve w. Pa gen lòt moun ki ka fè cheve m. Nèg la ka fè l yon sèl bò. M pa fè l yon sèl bò papa. Nèg la ka fè l yon sèl bò. M pa fè l yon sèl bò. Ti boy se poze w tande kite nèg la fè cheve w. Si se pa mwen ki fè l, kiyès ki pral fè l? Gade, avèk ti pen m ap fè l. Sa se pa tondez li ye. Ou ka poze w kite m fè cheve a. Si m pa fè l, kiyès ki pral fè l pou ou? Rete monchè. Mwen poze w m ap fè cheve w. Ay la wè. Ou wè l ap, ou wè l ap fè cheve l byen? L ap byen pati. Ou wè l ap fè cheve l byen? L ap byen pati. Non, m di la, ou wè l fè. Jan w mande l la konsa l ap ba ou l. Sa se koup wi, m ap ba ou koup. E pa koup ou mande m, m ap byen. Sa w te vle ankò la, en? Sa w te vle la? M ap byen koup, zanmi. Kèt segonn tou, ou pran twòp tan nan tèt nèg la, fò w ba l chans li, oh. Dat sa. Ah, monchè. Non, ban m fini. Wi, misye, oh. Bay misye chans li. Poutèt sa, ah, papa, tout moun pa vle sa e 30 segonn nan kounya. Ti Marcel, w ap voye tèt ou dwat, ti bwa. Dwat. Dwat, dwat. Ti bwa sa voye tèt ou dwat. Konsa. Dwat men dwat, ok, ret konsa. E pa foto m tou fè mwen non. M p ap fè foto pou ou. E pa foto m tou fè mwen. E tèt mwen m bo fè mwen. Ala m wè prale bak, e pa foto m tou fè mwen. E jan foto ou fèt la, m ap gade kòman m ka trase w. Pase. Ou mèt poze w, ti bwa, se poze w. Fontenn nan fèt on jan. Sa vle di. Monchè, al dlo glas mwen. Al dlo glas mwen. Ti bwase, m chita la m poze m, w ap anmède m. Ti bwase chas. Al dlo glas mwen, m glas mwen, mwen sa fè cheve, m sa, Sa fè m rayi kot misye ye, l ap ede anmède m. Ti bwase, al dlo glas mwen. L ap byen fèt wi ti bwase, e tèlman m. M rayi nèg sa a menm. Byen. M pa ba w fè foto mwen, te ak m ba w fè mwen. Ou mèt mèt poze w, foto m nan, e foto m nan poze. Tann lè w a vin la pou m wè sa w fè m. Ah, papa. Tann glas la vini. Men mwen, wa vin fè sa cheri. Kote glas la? Men non, men, men. On glas di kote mwen, pou m gade, pou m gade sa, ki wè sa, sa fè, sa fè tèt mwen. Menm. Sa w ba mwen la menm? De kisa w te vle? M pa di w. An gade kòsi mwen ba w, m di w kote w ba w. Pa gen istwa. Wè, kote gen limyè pa ka gen fènwa. Kote gen limyè pa ka gen fènwa. M gon zanmi m te byen avè l, yon patnè m. Nou byen, nou toujou ansanm. N ap fonksyone ansanm, moute desann ansanm, jwe ti foutbòl nou ansanm, mache ti lam boukannen nou ansanm. Men misye te konn toujou al legliz. Sa w konnen k pase? Misye konvèti. Angisi ta ankouraje m pou m al legliz la tou, misye tou pa pale avè m. Li pa janm rele m. Li konn ap pase, l ap gade m, li pa rele m, li pa salye m. Sa vle di m pa al legliz la. Ankò m pa al legliz la, m pa moun pou sa. M pa moun pou sa. E la pou w wè, kote k gen limyè, pa ka gen fènwa. Yo egoyis. Yo pran Bondye a pou kont yo nèt. Sa vle di, se Bondye ki kreye yo, mwen m pa kreye Bondye, pa Bondye ki kreye m. Sa vle di Bondye pa konnen m. Se yo Bondye konnen. Se li Bondye konnen. E sa k rele egoyis la. Kote k gen limyè, pa ka gen fènwa. Sa vle di mwen menm e fènwa m ye, li menm se limyè. E zanmi w nèg a ye, li ta klere pou ou, ou menm ki nan fènwa a. Pou w wè. L ale kite w. Egoyis sa rele. Levanjil la pa gen egoyis ladan l. Se nou youn sipòte lòt, nou youn ede lòt. Ou gen dwa al legliz, mwen m pa al legliz, ankouraje m. Ankouraje m pou m ale tou. Priye avè m, vin wè m. Sa pa vle di ou p ap sove pou sa non. Sa pa vle di ou pa kretyen pou sa non. Ah, jan m wè a la, medam ayisyèn yo kòmanse su. Fanm yo kòmanse su la wi. Nèg la al Chili, li pran chilyèn. L al Brezil, li pran brezilyèn. Mwen menm, m Sendomeng, jan m wè a la, m ap pran dominikèn. La nèt, yo pa kite anyen la nèt. Yo kraze menm ti pye bwa yo la, koupe tout nèt. Lapli va tonbe ankò, m ta kraze ròk la la, m fè chabon avè li. E, e, m plante l manyòk la, m plante l manyòk la patat. A nan tan lontan la, tan te konn fè manje la, bon plante l la. Sa w tande a la, m konn manje. Oh! Yo kraze ròk la nèt, patat, lè timoun yo pa kite anyen la, yo menm twalèt, yo twalèt anba ròk la. Mesye oh! Oh! Gade, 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 gade. Ti vakabon yo pa kite anyen la ditou non. Yo kraze rak la nèt la. Yo kraze menm ti pye bwa m la, gade. Menm ti bagay mwen la, kraze tout. Pakèt ti vòlè yo lage nan peyi a la. Bon, mesye oh, pa kwè m pa vin yon kaka, m sòti bagay la san papye m la. Sal bòt mwen wi. Mesye. Gade yon aksyon mesye, yo pa kite anyen la mwen la. Mesye. Ki te gen djèp, te gen djèp la, te manje bouda yo atè a. Oh! Mezanmi! Peyi a peyi a vid. Bon, sa k ap pase nan peyi sa la menm? Kòman peyi sa a fini la menm? Peyi a fin degrene nèt nèt. Tout moun fin pati nan peyi a. Tout lage kò yo Chili nèt. Pa jwenn yon ti jèn menm pou m pale nan peyi a. Mouche. Sa pa tou ti brasè. Gade yon tenten mesye. Gade lepè a fin granmoun nèt. Sa k ap fèt tonton? Apa m pa kwaze w menm nan peyi a menm. Ah nou la, nou la, nou la. Sa k rive menm? Sa w ap fè anba ak sa la? Ah m ap veye ti vòlè yo la. Yo prèske kraze afè nèt la. Monchè, e sa m gade la? Yon ti grenn panye m te konn tcheke la, m wè m fon ti soup la. Bon, m genlè pa gen bagay sa yo ankò ditou. Yo kaka nan savann nan monchè. Sa k regle menm? Sa pa nou. Kòman aktivite yo ye? Bon nou la gason. Ah nèg ap fin granmoun wi la. Ah nèg fin granmoun. Ale n prale. Ale n prale. Mezanmi. Oh kote fè gwo ti bwa. Ah jan w wè a papa n pa ka ret timoun toutan. Gwo ti bwa, gwo ti bwa. Wi wi jan w ap gade a papa. Kòman timoun yo ye menm gason mwen? Timoun yo la, timoun yo la. Monchè e aktivite sante a. Tout bagay anfòm. Nou la, nou la, gen doulè. E pase m ap pase la gason. M p ap ka rete non tonton. Wi ale non ti gason. Bon wa salye timoun yo pou mwen? Pa gen pwoblèm. M pa rete non tonton. Ale ti gason. Ok gason mwen. Dakò ti gason. Ok. Adye mesye. E ti bwa la fon gwo ti bwa wi. Gwo ti bwa. Bon ye la. Bon ye la ti tak tak. E kote fon gwo ti bwa. E sa fè lon nèg gen gason ap pran fanm, gwo fanm, gwo tay. Gwo tay. Bon, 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 ti bout ti gason, ti gason, an mwen ti lòt, mwen yon seri de nèg k ap pran ti fanm, tak, tak, ti son bi fanm. Yon gwo fanm, yon ti gason, ba, ba, ti bò tray ti gason. Avan el a fè gwo tèt ti bwa la, pwomennen la, avan el a, nan yon zòrèy mwen yo la. Ti bò la, ki bon grenn nan, wi, se nan mwen zòrèy mwen yo la. Se nèg k ap pran fanm, mesye. Papa misye te fou bon chwal, bon gwo fanm, gwo tay. Gwo ti gason. Oh! Monchè. Do a. Oh! Ayayay gason. Mwen kaka nan savann nan la nèt. Pa kite anyen pou mwen la. Yo jwenn panye yo la, te konn katoufè nan ba yo fon bouyon la. Yo kraze tout. Lè kounya ou pa janm konnen si pa mawon anba jaden an la. Ti brasè, defwa menm li met la li pa p reponn. Ti brasè. Mèt la ou lè ou rive sou li w ap konn w ap konnen. Kote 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 towo a dwe ye la? Mete nan lestomak mwen monchè bon gon krèp lestomak. Oh ti brasè! E lè w poze w la nan a monchè granmoun sa k regle la menm? Li monchè m pase la. Bon. Men granmoun tou nan lè sa e pa lè pou ta nan jaden pou ap e lè pou ta lakay ou monchè. Sa k ap vin fè l? Sa k ap vin fè l pou? Epi kisa e chita w chita nan jaden monchè lè sa e pa lè pou ap nan jaden monchè. Oh! Nan la e kole monchè. Se tout a monchè. Oh! Pa fè bagay konsa mwen lè sa w nan jaden toujou monchè. Bon m son nèg la depi yè swa m pase yon nwit la. M pase yon nwit yè swa la kò a pa bon m oblije vin la pou vin la poze m poze m atè a la. Ou menm wi ou menm wi ti brasè. Monchè e poze m poze m atè a la. Men monchè ou ka fè tèt ou mal wi monchè. Poutèt ou pa nan lè sa ou ye granmoun ou ye monchè lè pou pran lè pou ap chita lakay ou. Pou moun ou pa ka fè ti manje ou manche e timoun ou. Ebyen granmoun ou ye granmoun ou ye ti brasè granmoun ou ye se m pa ka derespekte w hein. Timoun yo kraze rat pa la nou menm sa kap vòlò bagay moun la. Non men nou pa kite anyen la. M pase tankou m antre andan la. Gade men zòrèy lan chèch nèt. Wi m konnen gade timoun yo tèlman men zòrèy wè m pase la. Nou pa kite anyen la. Timoun yo twalèt e mwen konn ap veye moun la pou yo pa twalèt nan jaden an la. E mwen kap veye moun la pou yo wè defwa chak m pase la. Kounya m la wap veye moun. Wap veye moun. A vle di sa w fè nan vèy la men sa w fè nan vèy la di m. Ou chè swa m nan vèy la gade plezi nèt al kole. A vle di plezi kisa? Plezi nèt. Menm yon vèy la swa. Ou koupe le. Bon le non anlè sa. Lè la. Gen fanm yo konsa yo ye. Sou ti bwasè konsa. Ou menm wi. Jousa joubare, joubare la lino, jousa joubare, sa joubare la lino. A vle di granmoun tankou nan koupe le wi. Pa gen jenn gason pou koupe le wi. Antouka tout. Ou pa ka koupe le wi. Tout jenn gason fin pati. Ou pa ka koupe le wi. Tout jenn gason fin pati. Ou nèg jenn gason. Ou nèg jenn gason. Gade ki yon pye ou kanpe. Mwen menm granmoun kanpe dwat. Gade ki ou nèg jenn gason. Gade ki yon pye ou kanpe. Gade ki yon nèg kanpe jenn gason. Ou ka koupe le wi. E pa sou pye m pou gade, e pa sou pye m pou gade. E pa sa pou fè m pa jenn gason. Ou se bon ou pa fin tete manman w. Non. A monchè ton ti brasè, m pase kote w la e derespekte w ap derespekte m la. Ou pa fin tete manman w. Si w te fin tete manman w, ou ta rete dwat. A monchè. A derespekte w ap derespekte m monchè. A vle di ou konnen ou menm nan laj ke w ye, w al pase nwit, ou nan limena, hein? Tout ladan. E granmoun nan kounye a ti limena pou mwen. Oh. Ah, monchè, ton Ti Bwase. Oh, Pikin. Sa k ap fèt? Nou la, nou la, nou la. Sa w gen yon tris konsa, papa? Ah, ou konn bagay yo, ou konnen. Sa k ap pase? Kisa? Ou konnen, ou konn bagay yo pase. Bagay fanm nan? Ah, monchè, fanm nan ban m pwoblèm. Bagay fanm, depi tann dat sa fanm nan kite w ap domine toujou, menn. Ah, ou konnen, fò w panse, fò w panse. Valè fanm ki gen nan peyi sa, fanm pou piyay, menn. E 3 pou 25 goud fanm vann kounya a, papa. Ah, li 3 pou 25 goud, w a panse, ou gen fanm nan men w, pou l ale nan konsa. E bagay ki pi fasil nan mond lan, nan moman la, wi, fanm. Ah, menn, sa k ban m pwoblèm nan afè fanm nan, menn. Chak jou fanm nan nan estidyo, menn. Chak jou l nan estidyo. Lendi l nan estidyo, madi l nan estidyo, mèkredi l nan estidyo, jedi ankò l nan estidyo. Sa k ban m pwoblèm nan, menm yon mizik m pa ka janm tande nan ladan l. Kisa? Pwoblèm sa k ban m pwoblèm nan. Monchè ton Ti Bwasè, ou wè nan moman sa la, ou pa gen kòb ou pral gaspiye nan dèyè fanm. M pa gaspiye kòb. A vle di ou pa sipoze al nan vèy pase nwit, al pase nwit pa bon pou ou e granmoun ou ye. Ou pa janm tande y ap di. Vye tè ou la, k ap ye. Ou pa janm tande yo di zo granmoun pa bon frè m. Vye tè ou la. Zo granmoun pa bon mon frè. A vle di ou menm lan. Valè zo sim yo manje la, m te ka vann zo sim, sanble kò m achte sèkèy mwen. Yo manje tout zo sim nèt la. A men mwen pa konn, lè w ap pale de zo sim, mwen m pa konn anyen de zo sim. Bon yo di m sa w fè nan zo sim yo la, sa w fè. Kounye la, vye zo sim an sèch. A men bon, ou manje l twòp. Vye zo sim an sèch, enben bon konnen. Move men ke m. M gentan ba w konsèy la deja. M di kòb ou pran w ap gaspiye nan zo kiki yo la, nan limena la ka pa itil ou anyen. Kòb sa ou te ka pran ou fè sèkèy ou, ou fè kav ou, pou antere. Ou valè zo mwen manje la. Kav pou mwen te, oh. Kòb kav ou. Enben, se sou teritwa mwen ye la, byen mwen ye la. Bon, w ap antre nan vi prive m. Oh, m ap. Gen bagay ou pa.